Bonjou, bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a pou yon super videyo kote ke m pral moutre nou kijan n kapab transfòme telefòn ki nan men nou an an iPhone. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk tout super abòne m yo ki toujou like, kòmante, pataje videyo m yo. Men m ap mande w pou rilaks ou pandan w ap bwè yon ti dlo, m ap pran kèlke segond m ap tounen aprè poz la. Mwen retounen aprè poz la, pou fè sa, ou prale sou Play Store nan telefòn ou an. Lè w rive sou Play Store a, w ap tape mo sou ba de rechèch la, epi w ap make iOS. L ap ba ou l konsa, w ap wè aplikasyon sa, w ap klike mo sou li pou w telechaje l. Kòm mwen, mwen telechaje l deja, li ban m posiblite pou m ouvri l. Lè w fin telechaje l, w ap ouvri l, e w ap pran kèlke segonn pou aplikasyon an lanse. Lè w fini, l ap ba w ekran konsa. W ap pase men w konsa pou w ka wè ki tip de ekran ou vle mete a. Lè w fin chwazi, w ap klike men w la, epi w ap fè otorize, w ap fè otorize ankò. Lè w fini, w ap klike men w anlè a la. Epi si w vle, ou kapab aktive opsyon sa. Si w vle tou, ou kapab kite l konsa. Lè w fini, w ap peze men w la, epi w ap tann aplikasyon an lanse nan kèlke segond. Si w byen gade la, w ap wè ekran telefòn mwen an gentan chanje nòmalman. Lè w fini, w ap tape mo sou ekran, w ap tape l ankò, epi w ap tape mo toujou, w ap tape mo, epi w ap wè ekran telefòn ou an tou chanje. Pou pa gen difikilte pou telechaje aplikasyon an, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Mwen te byen kontan avèk nou jodi a pou yon videyo, pataje, kòmante, e rete okouran de tout dènye videyo n ap poste yo. Pandan w ap abòne a chanèl la kounya la.